posibilite jisteman pou prezante eskiz ak fanmi w, paske w blese yo nan chè yo, nan lespri yo, nan nanm yo, nan kò yo. Mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal. Men lè w atake fanmi m, se grav. Sa vle di ou sipoze pale pou eskiz piblik. Paske sa w t ap di yo, ou pa fonde. Ou pa gen agiman pou yo. Sa vle di ou dwe prezante yon eskiz. Ok. Mesye Theriel, anvan, Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? Videyo a li ankò disponib. Anben ok. E m pa t di anyen sou li, m pa t menm reyaji sou li. Anben ok. Pa gen pwoblèm mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè, se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Chawony santi. Janmsotba pap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape mesye Theriel. Anvan n frape mesye Theriel, moun Janmsotba yo, zèl nou wè la, mete zèl ladann paske zèl sa a pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel, tcheke bouda mesye Theriel pou wè si l pa gen kaka ladann. Tcheke bouda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond n ap viv, m pral moutre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze, mesye Theriel vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap pò e m p ap janm pò nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt, m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo! Gabo, kenbe vès mwen pou mwen. Lele Promo kòmanse anrejistre. Ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab. Le monde entier, voye zèl. Zèl! Zèl! M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen, m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou, se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon san yo pa verifye, epi pou yo fè tiye moun, pou yo fè rache moun. Tout enfòmasyon ou wè Theriel Thelus mete deyò yo, se mwen k voye yo ba li, Janmsotba, Janmsotba, 14 ans d'études, Université d'Ottawa. Theriel Thelus, tande m! Se yon kriminolog à l'Université d'Ottawa, lè se de krim m ap pale, m konn kòman pou m ankete. Moun yo, moun yo di sa bèl, kòm nou te janm panse m pral vin mande vakabon eskiz vre, vè kèlè, ki bò, nan ki 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, pèp ayisyen rele anmwey! Moun ki renmen Janmsotba yo met zèl. Met zèl, pandan m ap mete m an arab, si w renmen Janmsotba, si Janmsotba pa fè w wont, Theriel Thelus nan gyèt manman w, si Janmsotba pa fè w wont, voye zèl nan nimewo sa. Ou ka fè tiye m, men w pa ka fè m vin mande w padon, chawony. Ban m kanpe an arab, ban m kanpe an arab, Theriel Thelus, men sa k rele enfòmasyon, men sa k rele kominikasyon frè m. Arab, Arab, Arab. Theriel, madan Theriel Thelus, gade bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Tcheke bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Pa fè sa, Theriel Thelus. Tout tan inivèsite sa a, monchè, pou m ta vin mande w padon la, pandan ke se ou ki te atake m, m ta pito mouri, monchè. Ou atake m pou m ta vin mande w padon, m pral fè pèp ayisyen konprann kounye a. E si yo pa vle sa fèt gade yo, si yo vle konprann tou, yo gen, èske yo wè zèl ap monte sou kon a 40 lan la? Gabo, zèl sa yo, mesye, se pou fòs akademi ke l ye. Se pou timoun yo k pral jwe. Theriel Thelus, mwen k pou ta vin mande w padon? Pa fè sa, pa fè sa, monchè. Pa fè sa.